Apa w wè m w ap demakiye? E sèl Bob ki pou ta mete m nan sitiyasyon sa. Faby, wait. M pa vin nan fè djòl bòkyè ansanm avè w la. Kòm m kwaze w sou chimen m, m ap tou ba w yon grenn avètisman. Sa fè 2 fwa ke m kwaze w ansanm avèk Bob, next time m ap just mete fen nan vi w, ok? M pa vin rablabla la. Konbyen vi w met fen nan yo deja? Faby, pawòl anpil nan fè ti bouzen, ok? M pa ka nan ouff, bagay sa yo monte nan tèt mwen. Bon yon granmoun kannay tankou w, ou pi mal k yon ti bouzen wi. W ap goumen pou mari moun w ap fasonnen grenn. Mari moun, rektifikasyon. Ou se fanm Bob te konn ap drive, mwen menm mwen se madam Bob. Repete cheri, madan Bob. Ou mèt fè sa w vle, kraze kò w. Ou mèt te touye ni mwen menm ni Bob. Men odela de la, lanmou nou ap kontinye. Ou mèt tiye Bob? Ou janm wè moun kite nèg ki dous? M pa gen pou m tiye Bob. M pa vin fè w yon menas. M sèlman di w ke si w pa kite bouda Bob an repo, twazyèm fwa ke m kwaze ansanm avèk ou, m ap elimine w, Faby. Ou just ap rablabla. Egzakteman, E w pa ka fè m pè. Ok. M pa anvi fè w pè, cheri. Lagè avèti pa janm tiye kokobe. Wè, bòn chans, Faby. What up, what up, salut, bonsoir tout fanatik e bienvenue sou chanèl Fed Banm Ri 3. Kòm dabitid ke nou konnen nou toujou pote pou ou trè bèl feyton kap fè aktyalite sou entènèt la ki se El Atougache ke fanatik yo renmen anpil ki sou dezyèm sezon aktyèlman nap pale avèw ki sou 56èm epizòd. Son feyton ki gen anpil bagay ladann e son feyton wap jwenn li disponib sou chanèl Wilmix Prod lan. Nap envitew zanmim si se premye fwa ou pase sou chanèl Fed la ebyen gad anba videyo a wap jwenn link an ki kapab mennen w dirèkteman sou chanèl Wilmix Prod lan pou al enjoy ou pou al pase yon bon moman pou al jwi trè bèl feyton sa. Ebyen jodi a la mezanmi nou vin avèk yon bagay trè espesyal pou ou, nap pran ti poz nap retounen apre poz la. Vwala nou di yon gran mèsi ankò avèk ou menm ki te pasyante nou retounen apre poz lan ebyen jan ke nou kapab wè a nou vin analize vin pale de yon pwen ki vrèman esansyèl nan El Atougache mezanmi ki se Konsènan de madmwazèl Elvire ke nou konnen ki te pase yon moman tèt chaje akoz de Carmène ki nan yon sitiyasyon waw menm mari l pa vle ret viv avè l paske li pa ka satisfè l, li pa ka fè kè mari l kontan paske li pa kapab fè sa yo rele w antre nan relaksyon seksyèl lan li pa kapab paske Carmen te arive brile ti chat matmwazèl la. Mezanmi, nou wè sa vin rete, nou wè Fred li menm deside abandone Elvie konplètman jiskaske Elvie oblije di l ap fè parenn, peye mezon, e nou wè Fred menm di l ap fè marenn, l ap peye mezon pou marenn okontrè. Mezanmi fanatik, ou menm k ap gade El Atougachi, kòman w konsevwa sa? Èske nòmalman yon 2 moun ki marye, 2 moun ki t ap viv byen, epi aprè yon aksidan konsa, èske Fred ta dwe abandone madmwazèl la? E konnen trè byen Fred te menm di ke l ap avè l pou le bien et pour le pire. Ebyen donk nou wè sa pa respekte, anpil fanatik ap kòmante di Elvie kote w pral met pye w lan la l pa bon non pitit fi m. Nou wè Elvie k ap dyaloge ansanm avèk parenn, donk kondisyon parenn nan pa valab. Èske kondisyon parenn nan valab? Kondisyon parenn nan anpil moun di kondisyon an pa valab e ou menm kisa w ap di? Espas kòmantè a disponib pou lèse yon kòmantè. Donk nou kapab wè ke parenn nan deside fè konnen ke pou Elvire jwenn lajan sa, fòk li pase nan otèl kote l abite a, m pa bezwen konnen. E lajan an s on lajan t sere anba zòrye, san Elvie pa anndan chanm nan, l pa ka sòti. Wololoy gen bagay! Mezanmi, mezanmi, s on bagay tèt chaje, s on bagay tèt chaje! Ebyen nou wè kòman parenn fè konnen nòmalman lajan an p ap dekloure anba zòrye a san ke Elvie pa antre anndan chanm nan. Sa vle di nou kapab wè se Elvie ki kle pòt la. Ebyen fanatik nou pa konnen kòman sa pral pase anpil moun ap di èske Elvie pral pran lajan an vre osinon èske Elvie ap bay vag. Kisa w t ap fè nan ka sa ou menm? Ebyen lèse l anba videyo a nan yon kòmantè. Mezanmi nou wè gen bagay nan ti bout feyton sa. Pa bliye nou di w ap jwenn trè bèl plezi sa yo sou chanèl Wilmix Prod lan. Al enjoy ou, al abòne, gade videyo yo, like, lèse kòmantè, pataje, envite fanmi w, zanmi w, vin enjoy ou paske y ap fè yon trè bèl travay. Ebyen fanatik, donk nou wè Elvie li menm s on timoun ki trè janti, yon timoun ki vrèman respektyez, ebyen donk nou wè sa k rive l, konnen byen lavi pafwa ou konn ouvri kè w bay yon moun E poutan moun sa aprè yon aksidan, aprè yon evenman kèlkonk ebyen nou wè se moun sa ke ou te bay kè w lan ki chwazi brize kè w menm si w nan soufrans li ogmante doulè w, li ogmante soufrans ou. Ebyen donk nou pa konnen egzakteman èske Fred pral regrèt nan yon sèten tan? Èske Fred pa pral egrèt nan yon sèten tan, aprè tout peripesi sa yo, tout soufrans sa yo, tout imilyasyon sa yo? Èske p ap gen yon mirak? C'est la question qui se pose. Èske p ap gen yon mirak? Èske Elvire ap toujou rete nan sitiyasyon li ye a? Anpil moun ta renmen Elvie soti nan sa, mwen menm osi m ta renmen Elvie soti ladann. Ebyen fanatik nou mèt pasyante, ret pasyante, ret branche pou w kapab jwenn pwochèn pwochèn epizòd la. Paske ap gen bagay e nou wè gen bagay e pral gen bagay pi rèd. Mezanmi mezanmi production wilmix la ap travay anpil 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 yap fè bèl travay ankouraje yo mezi ke ou kapab ede yo sipòte yo fason ke ou kapab ou pap regrèt sa depi ou chwazi fè byen ou plante byen Wap rekòlte byen. Ebyen fanatik si nou renmen nou apresye video a vrèman vre lè nou fin gadel pa. pataje l a de twa zanmi, jan ou pran plezi ladan l, se meyè fason ou ka ede yo, ou gen dwa pa ka gen lajan pou voye ba yo, men ou gen dwa pa ka pataje l, ou ka gade sou televizyon, ou pa gade l sou telefòn, pa gen pwoblèm, si se lajan ou ka voye, voye, voye lajan ba yo, epi si te pataje ou ka pataje l, ou pa gen lajan, pataje l a zanmi w, fè plis moun wè travay y ap fè a, paske travay la li enpòtan, li vrèman bèl e enteresan. Mezanmi fanatik, nou konnen Fed banm retou, sa fè lontan n ap pale sou feyton Wilmix Prod, ebyen se paske gen bagay. Nou konnen depi videyo a pase sou chanèl Fed la, gen bagay pitit gason m, pitit fi m. Ebyen fanatik mwen renmen nou anpil anpil anpil, pa bliye, pa bliye, ti randevou a se gad videyo an, pataje l, gad anba videyo a, w ap jwenn link Wilmix Prod lan, al sou chanèl yo a, abòne si w pa t ko abòne, e pataje videyo yo, fè moun vin gade plezi, bon bagay e trè bèl ide moral k ap pase nan feyton yo. Donk nou renmen w anpil e pa bliye jan nou di w la se Fed banm ri tou, verifye pou wè si tout fwa ou poko aktive ti klòch lan, aktive ti klòch lan e lèse yon pous ble, yon kòmantè, vin fè ide w pase anba videyo kòman w konsevwa trè bèl feyton sa yo k ap dewoule sou chanèl Wilmix Prod la. Ebyen se te yon plezi pou n te fè yon ti pale ansanm avèk ou. Ebyen nou pwograme nan yon pwochèn videyo. Baww!